Fednaelle midi, Fednaelle aprèmidi, Fednaelle nan gwoup. Oh, oh. Gwoup Milova. Antouka, ou granmoun, ou pa pran konsèy, fè sa w vle. W ap wè menm kèlkeswa sa m ta gen ansanm avèk Fednaelle, nou youn p ap janm monte sou entènèt la avè l. Ok? E nou konn fè ti diskisyon nou deja, ou konn konnen. Ou menm, ou menm ou kote mete nou nan yon gwo diskisyon. Èske w wè bagay sa pran entènèt? Ou la, ou la, ou la, maten, midi. Mwen menm, m se yon moun ki pa gen chans. Talè bagay al sou entènèt, ou te, ou se moun ou pran tout mesaj ou poste, epi tout tande fanatik Fednaelle vin manje m di m t ap pale Fednaelle mal. So, sispann avèk bagay sa. Ou wè, jou m kite gwoup sa ankò m p ap rete ladan. Nou la sou gwoup la pou n pale de bagay vwayaj nou, de bagay lòt bagay prive nou. Mwen m pa bezwen moun eksplike m vi pèsonèl yo talè. Pa paske menm depi yon moun gaye kaka avè m, m ap gaye kaka ansanm avè w tou. Bon, ou stupid man. Ah. Kèk bagay ke w pa t sipoze di, ou pa dwat. Ok, ou gen yon pwoblèm mantal. So, poukisa w al fè videyo sa menm? Voice Julie an twò long, m kòmanse tande l, m pa fin tande l. Hein? Kesa? Poukisa w al fè videyo sa? Hein? Pou yo ka di w kare? E poukisa ou chita la, ou pasyone de tifi a konsa? Ou te kòmanse yon pwojè, pwojè a moun nan pa vle kontinye jwe l, paske ou fè tou, ou fè, menm si m pa t sanwont, m pa t sipoze pale avè w. Fò w aprann konnen ke gen de seri de bagay ou fè, fò w gen konsyans. Ou wè si w pa mete sa lakay ou, sa k rele konsyans lan, w ap gen pwoblèm. Ou konnen pou ta. Hey timoun, video sa m sot fè a m pa konn kilè m ap upload li. Inèdtan. Ah m pale, m pap bann manti timoun, n ap renmen video a. M pa pale pou m deranje moun men m bay men m pale. Ah timoun, m pa ka tann pou m upload video sa pou m mete l. Bon, kòm se mwen menm ki te kreye gwoup lan, m pa t kreye gwoup lan pou diskisyon ni pou pale anpil. Sa fè 2 fwa e diskisyon fèt sou gwoup lan. E pa t pou sa m te kreye gwoup lan. Epi a plizyè repriz Milova pale, li repete, li di konsa ke E li te fucking kite gwoup sa deja nou repranl nou re add li. Talè se pou moun ka al di sou rezo sosyo ke te gen gwoup ki tap bouyi zen yo tap site non moun sou li. Kòm se mwen ki te fèl map sòti ladann. M pa gen anyen avèk nou. Nou te still toujou konn planifye an prive. Si n gon bagay nou 2 a ki bezwen konnen n ap still toujou ka fè yon apèl gwoup. M ap kite gwoup lan si nou menm nou vle kontinye dyaloge ladan l. Paw ou fè yon pakèt bagay ke w pat sipoze fè. Ou di yon pakèt bagay ke w pat sipoze di. Ou wè si Fedna se yon moun ki te renmen moute live, li tap moute live pou ou deja. Ok So mwen m pa wè poukisa ou pasyone ou pasyone. Ou te kòmanse yon pwojè, moun nan di l pap jwe pwojè a ankò, li te si l te di l tap jwe l pou ou, ou fè kaka w. Se nòmal pou l di l pap kontinye jwe l. Dayè bagay ou wè ou pa menm gen prensip menm. Ou sonje dènye diskisyon ki te fèt nan tounaj. So, pase, tounen paj lan, pase a autre chose, fè yon lòt pwojè. Mwen m di nou sa deja wi, m pa nan kaka non. Ou fè gwoup ou, m konnen w. Ou fè gwoup ou, ou foure m ladan. Padon, ou fè gwoup ou, ou foure m ladan. Epi tou, apre sa, talè ou pral tande m, gwoup bagay ou moute sou entènèt, paske m konnen ou menm, ou pa gen metriz. Bouch ou, yon bouch la ye, ou di sa w vle, ou fè sa w vle. Talè ou tande mesaj pral moute sou entènèt, nou te fè gwoup pou n pale de moun. Mwen menm m di sa deja. Ou wè m te kite gwoup la, nou refoure m ladan ankò. Depi n ap pale de Fednaelle nan gwoup la, m ap fout kite gwoup la. E sa m di nou. Widiana fè m sezi. An, pou jan m wè Milova ap poste Fednaelle tout lasent jounen an, pou di konsa se Milova, se poutèt Milova Fednaelle pap jwe feyton an, franchman m sezi. Pou jan m apre, m pa kwè bagay sa, m pa ka kwè. M pa ka kwè. Pou jan m apresye manzè, wè tout sa w fin di m yo la m dezapresye l. Franchman, sa fè m tris. Ou konprann sa m di w lan, sa fè m tris. E manzè pa sanble a tip de moun sa yo non. Li pa sanble a tip de moun sa yo. Depi w wè l ap pale, kè w ka fè w mal pou li. E si e pa ou menm, m pa t ap janm ka konn kiyès Fednaelle ye. Ou fè m sans. Videyo w sot fè a, videyo w sot fè a l san sans, ou pa t gen 10 000 dwa pou w t al fè videyo a, ou te toujou konnen fanatik Fednaelle yo ap pale. Ou konprann sa m, yo ap pale kanmenm. Oh, pou jan m te wè w a, m sezi. Antouka sè m, se pa t ou menm m pa t ap janm ka konn si Fednaelle on djab li te. Oh! An li nan fè maji tou. Gyèt manman vakabon sa, kounya la menm, ou ta jwenn pase sa pou pase byen rapid, ou ta pa chita tann yon vakabon vin marye avèw vin fè w fè de twa zan Ayiti ankò, maryaj sa tap rim. Timoun banm bay nou yon zen menm ki chape nan mete ti smiley men ou konnen ti smiley e drapo etazini an devan lè map voye bay mennaj mwen an menm nan mete ti smiley menm mete ti smiley pou ou pa konn zen ou pa tande Kada te di Julie marye a yon fanm pou rezidans fanatik sa yo yo sitèlman ret fokis pou yo siveye afè moun. M toujou tande moun ap di konsa ou pa konn fè zanmi, ou toujou ap met moun nan zen, ou toujou ap fè zen. Antouka ke nou pwouve yo sa la cheri. Ke ti tèt gwoup les 3 mousquetaires sa rive kote nou pa ta panse menm nou menm pou nou fè tèt nou wont. Sa vle di nou pral Etazini ansanm, n ap rete n ap vin nan vakans nou ansanm, n ap pran konje ansanm, n ap vin nan ansanm, n ap vin fè kaka ansanm. Antouka, m ta swete, kòm yo di e nou 3 k pi pa bon, e nou se bouzen, yo di Milova li menm yo pa tèlman kalifye l nan ling bouzen an non, e mwen ki nan ling bouzen an. Julie menm nan ling madivin, ou menm menm ou nan ling tripotay, antouka nou 3 sa, 3 move nou sa bon nou, nou foure kole tèt nou ansanm pou nou fè moun yo. Gyèt manman vakabon sa, kounya la menm, ou ta jwenn pase sa pou pase byen rapid, ou ta pa chita tann yon vakabon vin marye avèw vin fè w fè de twa zan Ayiti ankò, maryaj sa tap rim. Bon, kòm se mwen menm ki te kreye gwoup lan, m pa t kreye gwoup lan pou diskisyon ni pou pale anpil. Sa fè 2 fwa e diskisyon fèt sou gwoup lan. E pa t pou sa m te kreye gwoup lan. Epi a plizyè repriz Milova pale, li repete, li di konsa ke E li te fucking kite gwoup sa deja nou repranl nou re add li talè se pou moun ka al di sou rezo sosyo ke te gen gwoup ki tap bouyi zen yo tap site non moun sou li kòm se mwen ki te fèl map sòti ladann m pa gen anyen avèk nou. Nou te still toujou konn planifye an prive. Si n gon bagay nou 2 a ki bezwen konnen n ap still toujou ka fè yon apèl gwoup. M ap kite gwoup lan si nou menm nou vle kontinye dyaloge ladan l. Ey bann lanmèd kite moun al benyen tande Djoulie lè fini nap fin bouyi zen yo kite moun al benyen nou pral benyen apresa na rele na tounen fè apèl la back. Ey timoun, moun yo kòmanse unfollow mwen pitit. M te a 305 mil moun sou Instagram, mwen m desann a 304. Yo kòmanse unfollow mwen, kèk ti kòmantè yo wè m ap fè a. Yo kòmanse unfollow mwen. Mwen menm mwen se moun tout moun, mwen renmen tout moun, m pa pèl mi a kenn moun pou moun, m pa pèl mi a moun pou moun. M pa konn ki zak Fednaelle fè, ki bagay mal li fè moun nan, Fednaelle pa pale a yon moun, poutèt poutèt Fednaelle pa pale a yon moun, Fednaelle e peyizan m li ye, paske m apresye Fednaelle nan yon sans pou m pral èlmi avèk moun pou Fednaelle, non! Figi marinad, figi grès sa panse kon son afè l ye. Mwen m se sèl moun ki pa pè manzè, m wè tout moun pè lè yo panse fanatik Fednaelle pral lave bouda m, mwen m pa gen pwoblèm pou moun lave bouda m, m ap lave bouda moun tou. Fanatik Fedna kisa? Ou panse si fana, se pa maji Fednaelle te fè pou fanatik li yo te fèmen bouch li tap gen fanatik? Mwen m pa mwen m pa pral fè maji pou m gen popilarite, m pa pral fè maji pou, m pa pral peye anyen pou m gen popilarite. Li menm ki ka peye paske figi l se yon figi bobori, epi tou si l pa fè maji pou fanatik li yo rete dousman, pou l bay fanatik li yo siwo myèl pou l fè yo dous, nan pyeristil ki t ap travay la, bagay li yo pap mache. M tande anvan moun gen pwoblèm a Fedna e fanatik sesi fanatik what. Fanatik what? Ki mele bouda.